Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se Doktè Jean Louis Martin, m se chirijyen òtopedis twomatològ. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou sou kolòn vètebral la. Kisa l ye an tèm de estrikti nan kò a e kisa ki kapab ban nou doulè o nivo pati sa ke nou rele kolòn vètebral la. Anfèt, sur le plan striktirèl, kolòn vètebral la se yon pati nan kò a ki fòme de yon pakèt zo ke nou rele vètèb. Vètèb yo se zo sa yo ke n ap gade la a, ok, se yo menm ki fòme kolòn vètebral la. Vètèb yo dispoze youn sou lòt, e ant chak de vètèb nou gen yon lòt estrikti ke nou rele disk entèvètebral. Disk entèvètebral la, li jwe yon wòl damòtisè ou ankò de chòk absòbè ki fè ke de zo pa dispoze ankò pa fwote youn nan lòt. Chak vètèb yo gen yon twou ladan l ke nou rele twou vètebral. Lè w mete tout zo sa yo youn sou lòt, li vin fòme sa w rele yon kanal. Anndan kanal vètebral la, ou gen pwolonjman sèvo a anndan kolòn vètebral la ke nou rele mwèl epinyè la. Mentnan, ann gade kisa k ka bay yon moun doulè nan do a, pli presizeman nan kolòn vètebral la. Gen plizyè bagay. Li kapab yon pwoblèm o nivo vètèb la, li kapab yon pwoblèm o nivo disk entèvètebral la, li kapab yon pwoblèm o nivo mwèl epinyè la ki pral ba ou rasin nè yo. Ok? E gen dòt pwoblèm ki kapab lye o vyeyisman, pa egzanp, lartwoz ke n ap fè yon ti parantèz anplis sou li. Ki wòl kolòn vètebral la? Kolòn vètebral la jwe yon wòl de sipò, kòm etan yon poto mitan o nivo kò a, li sipòte eskelèt la, se li menm ki pèmèt ke w kanpe e ki kenbe kò w. Li jwe yon wòl egalman de pwoteksyon, kòm nou wè l anndan kolòn vètebral la, gen yon kanal, nou rele kanal vètebral, kote ke mwèl epinyè la pase e li pwoteje mwèl epinyè la. Li jwe yon wòl egalman de stokaj, paske gen yon pakèt eleman nan kò a ki stoke, se o nivo zo kolòn vètebral la. Yon lòt wòl ke nou rele ematopwèz, paske l patisipe nan fòmasyon globil wouj yo. Mentnan, pwoblèm ki genyen avèk kolòn vètebral la, nou te nan fè yon ti elabore, pli presizeman se artwoz la. Artwoz la sa li ye? Se yon maladi dejenerativ. Yon maladi dejenerativ, sètadi yon maladi ki vini avèk laj, ki lye o vyeyisman, nou yon kò ki prale. Lefèt ke se yon maladi dejenerativ, nou vin gen pwoblèm pou nou poze gerizon an. Donk, lefèt, li vin fè ke pou geri maladi sa, ou oblije ta sipoze bay moun nan yon medikaman pou l retounen nan jèn aj li. Pa gen medikaman sa yo. Donk, se yon tretman sipòtif ke w ap fè. W ap ede moun nan viv avèk maladi a. Artwoz la, kisa l touche? Ki pwoblèm li bay nan kolòn nan? Se sifas kote ke atikilasyon yo fèt anndan kolòn vètebral yo, ki gen de modifikasyon ki fèt sou yo, de modifikasyon estriktirèl. Nou gen sa nou rele sklewoz, ki tradui yon epesisman sifas zo yo. Nou gen sa nou rele de bèk osteyofitik, ki se de remaniman ki fèt sou bèj zo yo. Tout sa yo se de lezyon ki vin akimile kote ke yo vin bay maladi sa ki rele artwoz sa. Artwoz la mentnan, ki se yon maladi ki enstale, nou di se yon maladi dejenerativ, li pa gen yon tretman definitif. Se yon tretman sipòtif ke w kapab fè pou li. Kounye a la, pami tout lòt pwoblèm ke nou site yo, artwoz la se youn ladan yo. Trete yon pwoblèm sou kolòn vètebral la, li miltifaktoryèl. Gen yon pakèt bagay pou pran an konsiderasyon. Gen kabann moun nan, gen tip de soulye ke l ap mete, gen atitid postiral li, fason ke l chita, tout antre an liy de kont. De se fèt, nou tout ki kapab gen yon pwoblèm o nivo do a, pa ezite pase wè nou. Nou nan Avenue Martin Luther King, nimewo 30, Poliklinik Efata.